Ou kouri la misye. Hey, mami, m te tou bezwen w. M te tou bezwen w. Nou gen blan lakay nou. Pa fè bib la ap dòmi. Ki blan sa? Oh. Mami, mwen jwenn ak yon blan ki nan pwoblèm. Blan gen ap fè 3 jou oubyen 4 jou lakay la. La. Kounye a. Kòman ou gen blan lakay w ap fè 3 jou 4 jou a? Bon m pa la epi ou mennen blan, kijan ou mete blan dèyè do m la? Kòman? E biznis li ye wi. 3 4 jou sa ou pa konn konbyen kòb m pral pran nan men blan an. Kote w jwenn ak blan sa menm? Blan se pandan m sou lari a, epi m wè l ap pale, jan m wè l ap pale, lang li lou, l pa ka pale byen. Genlè li te konn vizite Ayiti. Kounye a li tou di m konsa li bezwen yon kote pou l fè 2 3 4 jou, pa gen pwoblèm l ap peye kantite kòb li bezwen an. Nou bezwen l ap peye nou. Kounye a, mwen m tou pran blan. M gentan met blan. Men l ap dòmi anndan. Men l ap dòmi anndan. Al pran blan an montre m. Cheri, mwen genlè fache. M di w konsa ke blan ap ba nou tout sa n bezwen, l ap ba nou kòb wi. Ou la ou gentan ap pale. M di w, cheri, se kòb nou pral gen nan men nou wi. Tande, se kòb nou pral gen. Pa fè tèt cho. Nou ka pran sou kanape a, nou dòmi sou kanape a pandan 3, 4 jou, nou p ap gen pwoblèm. Nou p ap gen pwoblèm. Al dèyè blan w lan pou mwen. Tann mwen la, m pral dèyè blan, m pral leve. Leve. Nou gen kòb nan men nou. Kòmanse fè kè w kontan. M te di w madanm mwen, madanm mwen se bon moun. Madanm mwen se bon moun tout moun. Cheri, men blan. Ah, se blan sa? Ou kouri la misye. Pa menm zam ki nan menm vre non. Se telefòn ki nan menm mesye. Ti vòlè. Ap fè yo kite. Wi cheri, se li menm wi cheri. Tann mwen m ap vini. Ou kwè madanm mwen? Tann madanm mwen non. Mare, mare. Non, madanm, tann madanm mwen. Non, kite mwen are. Men ap vini, men madanm ap vini. Non, mare. Kote la, kote, kote? Oh! Mesye!